Bonjou, bonswa. Videyo sa mwen pote l pou ou menm k ap gade m nan. Ou se zanmi m, zanmi Monsiyis. Ok. Nou gen yon kalite plant la, nou gen sa yo rele koulant, nou gen sa yo rele kanèl, nou gen sa yo rele pwav jiwòf, nou gen sa yo rele oregano ou orèg. Ebyen, dirèkteman n ap vin avèk koulant lan pou ou. Koulant lan se yon bon plant ke li ye, yon plant medisinal, epi tou se yon plant ke yo fè manje ansanm avè l, yo mete l nan sopa e yo ka mete l nan lòt divès kalite manje tou. Yo ka mete l nan sòs pwa. Ebyen dirèkteman, lè ou fè yon te ansanm avèk li, pou kisa l bon dirèkteman? Lè ou bwè te sa, li kapab diminye kolestewòl ki mal la, epi li kapab ogmante kolestewòl ki bon an. Epi tou, li gen anpil vitamin ladan l. Li gen fè epi li gen magnezyòm. Epi, koulant lan li menm, li bon pou dyabèt tou. Si w se yon moun ki fè dyabèt, ou ka bwè l. Ou ka li kwa l, oubyen blende, epi ou bwè l. Kòman ou ka prepare l? W ap achte yon pakèt koulant avèk sa lòt ti fen an, ou mete yo ansanm, epi ou mete l nan likwadò l la, epi ou blende l. Sa w tande a, ou bwè dlo a. Nou rele sa yon ji. Ou kapab bwè l a sèl, ou kapab bwè l a siwo myèl, ou kapab bwè l avè sik tou. Jan w vle a, l ap desann sa yo rele, l ap desann sa yo rele dyabèt la. Ok. Nou gen sa yo rele kanèl avèk jiwòf pwav la. Si w mete yo ansanm, ou konpoze yo ansanm, l ap ba w yon, y ap, l ap ba w yon te. E lè w pran sant te sa, w ap santi yon bon tan, yon bon sant. Si w ta mete yon ti sitwon ladan, se pa pale. Waw! La, si w ta eseye fè sa m fè la, ou ta mete yo ansanm, ou pran sant li, w ap santi, w ap pase yon bon jounen ak fè, avèk sèl sant ke w pran an. Si w bwè kanèl ansanm avèk jiwòf la, m konprann ke ou kapab gen sa yo rele memwa. Lè w etidye, w ap kenbe tout leson. A, ou p ap dòmi menm. Pandan w ap dòmi an vrèman, ou konnen se dòmi w ap dòmi, w ap dòmi, men konsa nan dòmi an, w ap di leson an ke w te etidye pandan jounen an. Si w ta vle fè l, ebyen men kòman w ap konpoze l. W ap mete yon ti pwav, yon ti kanèl, yon ti po pistach, yon ti siwo myèl, epi ou kapab mete yon ti po zorany oubyen yon ti po chadèk ladan l. Konsa, w ap gen anpil memwa pou w etidye si w pa vle fè granmoun ou depanse lajan pou granmesi. Ebyen nou gen oregano a. Oregano a li menm, se yon plant ke nou konnen depi lontan. Yo fè manje ansanm avè l epi yo fè te ansanm avè l tou. Ebyen, te sa pou kisa l bon? Te sa si w te fè yon, si w manje yon manje, li pa rete w byen, ou bwè te sa, se nòmal pou w jwenn solisyon. Epi tou, si w gen twòp asid nan estoma w, ou bwè te sa, w ap jwenn solisyon. Ebyen, mal dijesyon, ou kapab bwè te oregano. Ok? Epi konsa li gen anpil vitamin ladan. M renmen sant lan. Sant lan gen yon, li gen yon bon sant santi bon. Tout, si kanèl la santi bon, silant lan, cilantro santi bon, epi oregano a se pa pale, jiwòf la se pa pale. Ebyen m ap di w, ou menm ki ta renmen rete an bòn sante, konpoze te sa epi bwè l. Lè w fin bwè l, w ap di m kisa w jwenn. Li gen bon rezilta ladan. Bye bye, à la prochaine. Mwen pral konpoze te a, m ap fè te a epi m ap prezante nou te a.